di zozo m bezwen yon zozo. Like, yon nèg, you know, fè soumoun pral manyen zago nèg la tou dous, you know, pou nèg lan ka pran. No, bitch! Se dyòl ki pale, men pa pale. Yeah. Entèl, m anvi wè zozo, ban m wè zozo. Entèl, m anvi koupe w, ban m koupe w. Entèl sesi, no, pa fucking vin ap manyen m dous nan sans. Tankou m bèbè, m pa gen dyòl. Ok? Semèn li an rive. Huh? Si se konsa li te ka pale avè w, petèt se pa, se manyen li te ka manyen w epi pou konvèsasyon w fè ki fè l te manyen w. I don't know. I just say. E a fòt non. W abitye avèk nèg k ap di w cheri m anvi koupe. Non, mwen nòmalman moun pa janm manyen m, orijinal. Man, bourik pa janm, you know, oze l. Li pa yon bagay nòmal tou pou moun manyen w, sitou Etazini, ou konnen sa deja, moun pa manyen moun konsa. Yeah. Nòmalman, e bon bagay, serye. Se pa Ayiti, Ayiti m pa konn pou Ayiti men isit moun pa gen dwa manyen menm zanmi w pa manyen w konsa ki dire like uh don't try me uh no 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 no. So love love vini love vini nan kay la ti monchè wap fè cheve w avan. M wè cheve m I don't know m gen dwa fè w lòt ane. Ou salopri. Men men m panse m panse ou te fè dread la pou te ka pran yon pou stil pa renmen penyen wi. Ah ou konnen se pou salòp mwen te fè dread la vin ouvè moudaw anba live la vin fè moun pou mwen dim salòp m pase tout Ebyen wè ou pa renmen penyen yo. Ki fucking follow Chibebylove konnen Chibebylove se yon salòp li pap penyen langyèt li tout moun konn sa deja pa vin ouvè moudaw la byen laj vin fè moun konnen ke m pè peny m pa renmen peny yo fout. Men kite dread yo. Pou dam di yo ke m pa renmen pen. So pa vin fè moun pou mwen anba ti ti langyèt live la piti. Frèt. So lè w vini lè w vini mete w pen? Hein? Lè w vini mete w pen? Hell no bitch! Ou fou? Nan men kiyès? Hey hey! Farah m tèlman pa renmen pen ou konnen sa deja. Ou konnen depi avan m te dread m pa t renmen pen. Ou bliye m te taye cheve m? Èske w pa sonje m te taye cheve m lè m te sanble a Azizwèl la? Ou pa sonje? Men poukisa w pa taye ankò? Non, ki ta fè m. But anyway, m tèlman pè peny ou menm. M jwenn moun ki ofri m pou yo penyen m gratis. Ou konn tande penyen m gratis, pa m pa gen dwa anyen ankò. Like, penyen m gratis, moun nan di m sèlman m pral kote l lan m pral penyen. E sèl sa pou m fè, fè foto, video, voye moun ba li. Sa sèlman. L ap jis penyen m gratis, m pa benyen bagay, l ap jis jere mwen, bla bla bla. Sa fè m tèlman pè peny, I'm like, no mèsi, m te, nope. M di mèsi cheri ou twò janti. On sèl moun ki ka penyen. Mwen kote m abitye fè cheve m nan Farah, lè m rive lòt bò a, lè y ap penyen m, de pye m leve anlè Farah, de pye m leve anlè, w a konn se yon zozo m ap pran. M ap rele anmwey! M ap pichkennen fi an, m ap ranni, m ap galope, m ap vire tounen, m pa gen dwa anyen ankò. Bon, si l le fò m fout kriye menm, sa depan. Sa rive souvan. But li abitye avè m, so I don't care.